Ok, so, sa k pase, kòman nou ye tout moun? Nouvèl la fenk tonbe sou dosye lanmò 2 jèn dansè Misty Jean yo, apre ke atis la te deside bay jèn yo woulib pou yo te kapab rive lakay yo, ebyen yo te vin jwenn jèn sa yo mouri boule. Selon enfòmasyon ki t ap sikile, yo di se te ti gason an yo ta pral touye. Men kòm ti fanm nan te ansanm avèk misye, ebyen yo arive touye toule 2. Bagay sa te fè yon pakèt pale nan kominote ayisyen an. Bagay sa te touche anpil moun avèk tristès kote anpil moun pa t kache sa. Ebyen, bagay la kisa l ye? Prezime asasen an Nancy Dorlean e de Sébastien Petit, ebyen misye pote tèt li a otorite ayisyen yo nan komisarya Tomasen an. Sa fèt jodi a mèkredi 8 jiyè 2020 an la. Briskeman, Robert Harry Bretous, prezime mètriye doub mèt de Sébastien Petit e Nancy Dorlean, misye fè aparisyon l nan komisarya Tomasen. Fòk nou presize ke sitwayen sa a te gen lapolis dèyè l depi apre anpil temwanyaj ki t ap fèt, ebyen yo ta va sispèk se te misye yo te jwenn tou san nan machin endividi a, kote lapolis li menm li te poze sele nan machin nan apre ke te rankontre avèk san. Ebyen, Akoz de temwanyaj Direksyon Santral Polis Jidisyè a te rekeyi nan men yon pakèt moun, li te pran menm temwanyaj atis Misty Jean e avèk pwòch jèn dansè talantsye yo, ki te mouri trajikman, ebyen kadav yo te twouve yo boule, mare 2 moun yo ansanm. Sa a te pase Taba, 26 jen, 26 jen ki sot pase la a.